Mezanmi, kòman nou ye? Konprann? Alman, nan devan anbasad ayisyen an la. E mwen Brasilia, konprann, nou gen kèk Ayisyen ki vin nan anbasad la tou. E n ap reklame kèk bagay. Bon, nou konnen kesyon anbasad Ayiti an, kesyon Ayiti an, e kòmsi depi w tonbe nan Ayiti, konprann se yon pwoblèm. Imajine w nou vin nan yon anbasad, nou vin renouvle yon paspò. Konprann? Premyèman, lè w ap gade sit lan, sa moun yo mete sou sit lan, sit lan an pòtigè. Epi nou rive nan anbasad, kisa w jwenn? Anben oke zanmi pa m, kisa w jwenn? Se sèlman brezilyen k ap sèvi w. Nan resepsyon an, brezilyen. E brezilyen ki nan resepsyon an, brezilyen yo pa pale kreyòl. M pa gen pwoblèm avèk brezilyen an, nou pa gen pwoblèm avèk yon pèsonalite, kesyon. Dayè, e nou menm, e pa pwoblèm. Bon, sa e drapo a ki anlè a la. Pou m montre w ke devan anbasad la m ye la. Nou pa gen pwoblèm avèk brezilyen, li mèt te jan l te ye a la, paske se deyò a mi yo pa vle moun antre a telefòn. Li te ka nenpòt kèl nasyon. Men, kouman fè w nan anbasad ayisyen, m se ayisyen, en, premyèman, pou se brezilyen k ap sèvi nou, brezilyen yo se pòtigè sèlman yo pale, yo pa konn yon mo kreyòl. Gen moun ki vin nan anbasad la, yo pa pale pòtigè, yo nan difikilte pou yo kominike avèk brezilyen yo, ki se de brezilyen ki se resepsyonis. Ayisyen ki genyen yo, yo jous anndan, bon se lòt bagay y ap fè, men kesyon paspò, tout sa w vin fè, se brezilyen ki pou sèvi w. Ou konprann? Brezilyen. Epi lè w parèt sou sit lan, pyès yo mande yo ke n ap gade la a, yo egzije pou moun yo vin avèk pyès yo pou kapab depoze paspò, pou kapab ranpli pou depoze paspò yo, yo mete tout enfòmasyon yo an pòtigè. Si n ap gade n ap wè l make quatro fotos, kisa sa, fundo branco centralizado, tout bagay yo mande duas cópias de kisa sa dira, dòt bagay nou se oke. Tout sa yo mande yo nèt tout an pòtigè. Yo pa mete youn ni an fransè ni an kreyòl. Kounye a la gen moun ki gen difikilte k pa konnen si moun nan pa pale pòtigè mezanmi. Epi y ap di ankò, si moun nan marye, nan kesyon ak de nesans li, si l marye, e pou l vini avèk kopi ak maryaj la, epi yo mete ankò si papye yo gen rati, yo p ap aksepte l, epi yo mete tout an pòtigè. Sa vle di, nou reklame sa anndan. Nou di mezanmi, epi menm lè sa tou, pou yon moun sòti, nou gen moun la ki sòti jous Manaus, gen moun ki sòti São Paulo, gen moun ki sòti Goiânia, gen moun ki sòti Rio de Janeiro. Nou gen anpil Ayisyen ki sòti nan yon pakèt zòn. Mwen menm, tankou mwen menm ki sòti Rio Grande do Sul. Kote w sòti zanmi pa m? Mwen menm m sòti jis São Paulo. Sètadi antou la m peye prèske 1300 reais la a. Sèlman pou nou vini sèlman. Mwen menm m sòti jous Rio Grande do Sul. San konte pou peye selon lè w vini an, pa jodi vandredi, pou peye otèl, pou desann otèl isi 100 real pa jou, pou manje, tout bagay chè, machin sèlman, Uber, taksi ap pran w la, nenpòt 5 minit, 10 minit, e w ap peye nenpòt konbyen, w ap peye nenpòt 50, 40 real, ou konprann? Tankou la m sòti la, m pran 20 minit, m sòti nan otèl la pou m rive la nan anbasad la la, men ni, jan n ap gade la, e poutèt sa m fè l menm nan mesye, m peye 86 real. E di nèg Uber, taksi isi, se kou moun y ap koupe, bon, e travay yo y ap fè, yo mèt nan vòlè, sa e pwoblèm pa yo, men kounye a la, nan konte kòb, Nan sèvis la. E pou sòti la, nan eta kote w ye a, pou rive nan peyi, nan Brasilia sa, pou pran bis, oubyen pou pran taksi, pou pran Uber, pou vin depoze w, apre sa pou w rele, pou al depoze w èpòt oubyen nan rodoviária kote w pral pran bis lan, ou ka, selon eta ou sòti an wi, ou ka gentan nan nenpòt 1500 a 1800 real. San konte kòb paspò a ki se 735 real ke w peye pou paspò a. Sa vle di, yon Ayisyen k ap fè paspò isi la, k ap vin fè paspò nan anbasad Brezil la, la aktyèlman la, jodi an la ki se 3 septanm nan, m pa konn pou pi devan kòman l ap ye, omwen fò w genyen 2300 a 2500 real nan men w klè pou renouvle paspò ayisyen w. M pale anndan, m reklame yon pakèt bagay. Epi ou konn sa k bèl la? Se paske reklamasyon w fè a, Ayisyen ou jwenn anndan yo, mwen m wè se lòt bagay y ap regle, tankou m tou pwofite tou fè kat elektoral la, kat de demagòg jan yo rele l la, kat demagòg, kat demagoji a, m fè l kanmenm paske Ayisyen nou ye, m konnen li ka al bloke m pi devan. Talè la ou va tande ou gen kèk poul w ap vann Ayiti ou pa ka vann li. M fè l paske m se Ayisyen. Nou reklame yo, nou reklame yo. Ou konn sa k bèl la? Se paske malerezman Ayisyen ki anndan yo, podyab m ap gade yo, lè m ap pale avè m di misye konsa ke m bezwen yon moun ki konpetan, ki ka reponn nou kesyon sa yo, ki ka ede nou paske nou gen yon kominote, anpil moun bezwen renouvle paspò. Misye di konsa ke, a, e devan pou nou pale, e souke pou nou souke yo, se nou k pou pale, nou k pou sesi, nou k pou sela. M di misye, èske pa gen yon moun ki ka ede nou nan sans sa? Ou pa ka jwenn yon moun ki pou ede w, se brezilyen. Ayisyen yo anndan e lòt bagay y ap regle. Bon, m pa konnen paske chak moun gen wòl yo, m pa ka di yo p ap travay tou, paske travay y ap travay. Men kounye a la, Mezanmi, omwen, amelyore bagay la pou nou. Jan yo te di yo t ap voye, pou ki sa k fè Brezil gen 27 eta? Yo pa ka voye yon, e kòman m kapab di sa m nan? E mete yon sikisal oubyen yon sekretarya sèlman pou pran dokiman nan men moun. Paske pou pran dokiman sèlman, mezanmi, mwen vin isi a la, m pa wè kisa m vin fè Brasilia sa. M pa wè kisa m vin fè non. Paske sa fè m di nou m pa wè kisa m vin fè. Paske mwen vini, bagay la pa, ou pa menm pran 5 minit menm mezanmi. Sèlman ou gentan fè tout dokiman w deja, ou gentan peye nan bank, ou gentan fè tout bagay. Se sèlman vin pote pyès yo ale anbasad la, epi pou yo sèlman pran anprent ou nan yon lank, pou yo mete l sou yon papye. E pa menm avèk aparèy non, pou yo pran anprent ou nan yon lank, e ou konn jan nou konnen an, mete 2 dwèt ou nan lank lan, men kole l sou yon papye. Epi remèt dokiman yo, sa sèlman. Sa sèlman. Mezanmi, kote sa, nèg yo pa t kapab mete yon sikisal oubyen yon sekretarya oubyen yon komisyon, an fèmen yon ti lokal, oubyen m pa konnen nan chak eta gen 27 eta oubyen eta ki gen plis ayisyen yo, oubyen m pa konnen pandan yon dat, an fèmen yon lokal pou yo sèlman resevwa dokiman yo sèlman. Ou pa menm pran 5 minit non mezanmi. Mwen m panse yo fè nou vini, m panse ta pral gon, se yon bagay, gen bagay nou pa ka pa la. Sa parèy ankò. Bon pou 5 minit sa m fè 2 jou lan wout ap dòmi lan machin. Bagay ki pa, 5 minit ou fè 2 jou ap dòmi lan machin. Bagay sa yo. Li lè pou Ayiti soti lan sistèm bagay medyokrite sa yo. Li lè, li tan pou Ayiti ta soti lan sistèm bagay medyokrite. Bay 5 minit fò ou depanse 1300 real, c'est fini tou, ou fè 2 jou lan wout, lannuit kòm lajounen ap dòmi pou 5 minit. Pou vin remèt on dokiman. Mwen, m panse yo ta fè nou vini paske gon bagay serye. Mezanmi, pou m vin remèt on dokiman. Bon, yo te ka fè nou poste l menm, kòm fòk yo pran anprent ou, men omwen, yo ta mete on dat, oubyen voye on komisyon, avèk lank lan, avèk papye a pou sèlman pou moun vin pran anprent pou nou siyen, mezanmi. Menm wotè a tou, e kòm menm ou mèt tou, menm avèk on riban metrik tou, menm ou mèt. Pran wotè, pran pwa moun, mezanmi. Pou sa sèlman, Ayisyen ap sòti nan tout eta, byen lwen, pou 5 minit, pou vin remèt on dokiman nan anbasad. Epi presencialmente, ki pou vin remèt li an pèsòn nan anbasad. Bon, nou pa gen reprezantan, nou pa gen moun, Ayiti pi mal, ou konprann? E se si tan yo mande nou an, e tan yo di nou li ka pran, yo di nou anviwon 6 mwa yo ka ban nou, e yo ka voye paspò. M te pale avè yo, m di yo konsa ke fòk yo fon jan pou yo voye yon komisyon nan eta yo, paske gen anpil moun ki bezwen fè paspò. Men mezanmi, nou gen yon pakèt pwoblèm, e kesyon, e se si pa gen moun ki ba w regle anyen pou yo, e si n ap gade pou nou wè zòn kote anbasad la ye a, se yon zòn ki totalman izole. Bon, li pa izole, pa izole ak pwoblèm nan non, paske se zòn, se yon zòn nòb li ye, yon zòn kòmsi kote ke, yon zòn rezidansyèl, ou konprann? Men tout bagay nèt, se brezilyen. E brezilyen ki resevwa w nan pòt la, m pa gen pwoblèm avèk sa. E brezilyen ki resepsyonis, e brezilyen ki pran fèy paspò nan men w, se brezilyen k ap kesyone w. Moun pa konn, gen moun, yon pakèt moun ki pa pale pòtigè, k ap nève, k ap fè bri, epi pa gen moun ki ka ede w, pa gen moun ki ka di anyen, pa gen moun ki ka pale, pa gen moun ki ka, ay! Mwen menm m miyò, gras a Dye, m konn de mo pòtigè, m defann mwen, men bon, men zanmi sa a, li pa gen pwoblèm, zanmi sa a, e mwen ki sot debloke l. Dam nan ap pale avè li, mande l ak de nesans, mande l yon seri de bagay. Podyab! Ou konprann? Li pa tande, dam nan, ou konprann, se yon goumen moute desann, menm nan wotè y ap pran mande l kote l ap travay. Mezanmi, se yon gagòt. Se yon gagòt, yon gagòt, yon gagòt. Tèt chaje. Bon, malerezman, se anbasad nou, se lakay nou, konprann? Sa se, ay anndan. Konprann? Alò, m pa anndan non, deyò m ye paske yo pa t vle moun antre avèk telefòn. Men si yo te vle moun antre avèk telefòn, m t ap moutre w katastwòf sa, e kòman sa ye nan kesyon anbasad Ayiti sa. Bon, pa gen pwoblèm. E m pral moutre nou pi devan kòman nou kapab arive e pran randevou an sou sit lan. Men malerezman, tout an pòtigè. Si w pa pale pòtigè, sa e pwoblèm pa w. E yo pa ba w regle anyen pou yo. Konprann? M pa gen pwoblèm, yo te ka mete l an pòtigè an. Men omwen, yo te dwe tradui an kreyòl, mete kreyòl bò kote l, oubyen mete fransè bò kote l. Epi, li te dwe an de lang, pòtigè, fransè, fransè oswa kreyòl. Wi, pyès yo egzije w la, yo mande w li tout an pòtigè. Ki di, ann kite sa la. N ap vini, mezanmi. E nou gen pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. E Ayiti, monchè, depi bagay la gen non ayisyen ladan l, e anbasad ayisyen, depi l gen non ayisyen ladan l, se yon pwoblèm. Mwen, m ap toujou fè pyès ayisyen m, paske nou se ayisyen kanmenm. Konprann? Men, monchè, si yon moun te ka fè yon jan sòti anba pye palmis sa, li t ap bon pou ou anpil. Tèt chaje. Ann kite sa la, tande. N ap. N ap tounen. Epi sa k dwòl nan bagay la, tout bagay isi chè. Ou konprann? Bon, nou pa twò lwen avèk tout bagay ki chè a non, paske nou konnen nan kapital peyi a nou ye, Brasilia, e Distrito Federal, konsa yo rele l. Ou konprann? Menm yon ti Uber ou pran la, 10 minit, 15 minit, 20 minit, w ap peye nenpòt 80 konbyen reyal, 50 reyal, 60 reyal. Ou konprann? Bon, sa nou pa ka mande pou yo chanje l, paske sa pa gen anyen pou wè avèk anbasad la. Men kounye a la, m ap pale pou depans lan. Mezanmi, e si nou pa fè yon jan pou nou wè kòman nou kapab omwen, e pou tout moun ap bay avi yo, byen ke nou konnen pa gen Ayisyen k ap ret Brezil ankò, e kòmsi yo pa bezwen, yo pa twò nan nesesite, men ti sa k ap rete yo ki bezwen pyès, omwen, e fò nou ta lage kòm zam nan. Apati de kèk kòmantè, kèk reklamasyon sou sit la, sou entènèt la, e sou imel yo, konprann, ke nou poste la, omwen y a fon jan pou yo voye kèk moun nan eta yo, li mèt se chak 3 mwa oubyen chak 6 mwa, e omwen sa, li ka ede nou. Men monchè, o, paske zòn nou ye a la, sa se yon zòn anbasad sèlman, ou konprann? Lè w ap pase la, se anbasad sèlman ou wè. Men monchè, e bagay la dwòl, ou konprann, bagay la dwòl.